Kal Haiti 509, le comédien de tout le monde. Kòmè, kòmè Yaya. Mwen kale. Ah. Kòman w ye la? Pa pi mal non konpè, e ou menm? Nou la. Wi konpè Kal. Lè m di w sa la. Ayo. Yo di la. Gen afè wi. Gen afè. Gen afè jodi a wi. Kòmè Yaya. Lè m di w sa la. Ayo. Ayo, ayo, pa pi mal non. Yo pa pi mal? Ah, pa pi mal. Ba yo bon pou ou, konpè Kale. Kòmè Yaya. Lè m di w sa la, ou konnen. M te bay kat. M te bay kat. Ou te bay kat? Ehe. M te bay kat. Kounye a la menm, m sot ranmase kat yo. Ou wè, nan lè sa la, m pase lakay ou a la. Ay di mwen menm la. Mwen m ap regle la. M pase bay kat. Senk, senk, sis kote. M pase bay kat la, kòmè. Eh? M pase bay kat. M pase bay kat. Kay madan Ricardo. M pase bay kat kay Ti Pope. M pase bay kat kay Gerson. Mouche anba. M pase bay kat kay madanm nan. Madan Eli. M pase bay kat. En plis m te bay kat la. M te bay kat la. Ale di la mwen la. M kite paw la dènye. M te sot ranmase kat mwen wi. Mwen pou mwen pa pran anyen la mwen. Ba yo pa bon. Eh? Ou pa pran anyen la. M pa pran anyen konpè. Ba yo rèd. Kòmè Yaya. Se kite m kite lakay ou pou m rense bouch mwen wi.